Il est toujours séduisant de définir un talent par une formule. Mais plus le talent est grand, plus il confirme au génie. Plus il déborde de toutes parts les définitions où l'on a voulu l'enfermer. Fernel Valcourt, surnommé à juste titre Jessifra, a su peindre et dépeindre la société haïtienne sous toutes ses formes. Après 20 ans de carrière, battant tous les records d'entrée à ses différents spectacles, tant en Haïti qu'à l'étranger. Jessifra, l'un des plus grands comédiens haïtiens, dont la devise est de vous faire rire, même lorsque vous avez oublié de rire. Mesdames, Messieurs, le grand moment est enfin arrivé pour oublier le stress. M pa pale kreyòl byen. Mwen renmen ou Jesifra. Ou fè mwen kontan. Chak tan mwen gade. Pou entevi Jesifra, se pou fè w ri. Depi gen ri gen dyalòg, ak dyalòg, nou ka reyalize anpil bèl bagay. Ou wè lè moun ap fè moun ri, bagay sa sitèlman serye, pa gen griyen dan ladan. Ala kote gen koze. Hein, sa k pase? Nan mache. Ah wi, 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 wi. Gade, lè w ap vin sot nan mache a, pote, pa bliye pote tayo mazanbèl, tande, ak tout bwa tayo. M konnen sa. M konnen. Tout bwa tayo. Lè fini, pa bliye patat. Kounye a, si yon nonm pa fè jaden, ou sanse prèske chire. Lè gon lè, ou pa m te di konsa, kouri, men m pa konn si se vre, yo di ou ka wè avyon pa ka vole sot vini lòt kote, se sela. Bagay teknoloji k ap pale. Bouch a yo gen la yo kite yo pale, nou se ti manje, nou kite m fè ti manje a pou ou pou m ale. Ok, pa gen danje vre. Bon, kounye a la, demen si Dye vle la, m gen pou m al chache bagay la lòt bò. Oh cheri, poukisa w ap fè sòdi a fè bri konsa? Ala kote gen koze papa. Poukisa w ap fè chòdyè a fè bri? On grangou deyò a la, kounye a w gen pou wè la, li poko menm kwit wi, w ap wè moun vin pran pòz ap vin ba moun blag la. Jesifwa. Men se vre ou fè chòdyè ou twò stipid. Se pa mwen ki fè l. Men non men se ou ki koz ou fè l, ou ta ka yon fason mete l omwen pou grès la fri pi ba. Ala kote gen koze papa. Ebyen. Epi ou wè sa parèt la, gen ou mèt si w. Chodyè a tou. Sa w ki fè bri la. Li gen fason pou l eksprime l wi. Tande, m ap eksplike w yon bagay. E pa kesyon de eksprimasyon w ap pale m la. Ban m pale w byen. Gen kote nan Pòtoprens la. Ou konn ki jan moun yo aji? Grangou a sitèlman rèd zòn Pòtoprens la. Prèske nan tout peyi a. Paske ou konnen, manje pa ka sot an pwovens pou al Pòtoprens. Non, non. Ou konn ki jan lòtrejou, yo eksplike m ki jan ke moun Pòtoprens fè manje. Kòman yo fè? Lè yo ta pran chòdyè ray, anvan y fri grès la, li pito al lwe yon tanbou pou yo toule de ap bat. Depi ou pral fri grès la, ou tande lòt la pitim pitim, pitim pitim, prrrr, pim pim pim, tikim pitim, Bon, mouche sa. Ap fè bri pou yo pa tande chòdyè a, paske depi chòdyè a pa la, yo gen dwa vin pran chòdyè a la, epi yo debake ale avè l, epi sa ki bon de bòn volonte oubyen yo tonbe ap ba w blag, ou pa ka pa ba yo. Pou moun yo konnen se rara y ap fè. Egzakteman, lè sa yo pa tande bri chòdyè a k ap fri. Se nan sans sa m ye avè w la wi, e pa anyen non. Lè fini ankò tou. Bondye pa bay la, fò w gentan fè rapid la pou l fèt la wi mezanmi. Eben m ap fè manje a pou ou wi, bon men li deja prèske bouyi la, se ti diri a m ap mete ladan pou m drese l pou m ba w li pou m ale. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi, men fò li fèt rapid, paske si moun yo debake la, on degode diri mezanmi, kote w gen kòb pou ba tout moun, kote w gen la pou ba tout moun, degode diri sèlman n ap kwit. Bon, mouche sa. Kote w gen la pou ba moun? Ah. Bon Jesifwa. Gen tout mwayen pou tiye koulèv san baton. Wi! Gen ki estrateji? Men kisa pou fè? Ki lòt mwayen? Eksplike m byen. Ki lòt fason? Ou wè lè zanmi w yo vini la, se pou di yo konsa. Ou wè maladi tèt fè mal ou te genyen an? Se pou di, lè nou t al kay doktè a, doktè a di konsa, se yon maladi atrapan. Woy! No, no, no. Kote w jwenn estrateji sa ou bay la? Ha, ou sezi? Ou fanm sa, ou fanm sa, kraze. Se pou sa, wè, mwen m pap janm, San m pa janm pa pale avè w. Ou wè Seli Rose? Tout sa w wè l ap fè a, l ap vin ranse li a. Mwen san m ka ale avè w. Tout kote m pase m toujou di san m ale avè w. Seli Rose, ou konn konbyen k ale avè l? Se fout 40 mwen ka ale ak Seli Rose. Bon, mouche sa. Se 100 m ka ale avè w, wi. Bon, gon lè menm, gon lè menm. On sèl lè ou te fè m fache, 90 mwen te ale avè w. Aprè e 100 m ka ale avè w. Bon, lè nou te goumen menm si te, ou kwè e pa 60, ou te desann 100 m jiska 60. 60 mwen te ale avè w. Ala kote gen koze, papa. Awa ou son fanm, ou gen twò bèl estrateji. E 100 m ka ale avè w. Kote w jwenn estrateji sa yo? Se on gwo bagay ou fè m panse la vre wi. Paske kounye a Ayisyen, se Ayisyen pa renmen malad. Si m ap manje ti manje a la vre, i vini. Nan bay blag, si i ta bezwen. E mwen m ap pral ofri yo tou wi, lè m fin di yo sa. Depi w di yo sa, yo ap pran. M ap pral ofri yo, m ap pral di konsa ke, bon, mezanmi, doktè a di frè m jiskaprezan pa fè twòp efò, son tèt fè mal jiskaprezan, ou gen men son tèt fè mal ki atrapan. Bon, mouche sa. Li di sou lè w ap, sitou lè w ap manje. Depi moun nan pran sant manje a, sèlman li mete bò bouch li, li pran tèt fè mal la. Ou fini. E sitou si m te kòmanse l deja. Gad yon estrateji! Nou pran yo baby. Kore w! Kore w avè m! Ou konn sa w pral fè la kounye a? Kisa? E w ap pral tou chanje e ti chòdyè sa ak lòt la. Lòt la m gen plis chans avè l paske lòt la, lè ke ou fè manje ladan kòmsi m wè diri a pi gonfle. Paske ou konnen m konn ap bay kontwòl. Wi, lòt la ou konnen lè w mete diri ladan oubyen mayi moulen ladan ou konnen yo pi gonfle. M konn sa, m toujou ap bay kontwòl. Ah, pa fè sa, m konn sa tou, m konn sa tou. Lòt se sa ki fè, sa ki fè, m konn sa ki fè w di sa tou wi. Lè w t ap kwit donbòy lòt jou a tou, ak patat la. E m ap veye w tou wi. Oh, kòman m fè pa kontwole la? Gen fanm, gen fanm ki pa konn swen gason. Bon, mouche sa. Ban m esplike w byen. Si w pa kontwole konbyen lè l ap bay li anba chal la, ou fè kòmsi w p ap gade pou w kwè konbyen patat ki nan dife a. Epi li ka ranse avè w epi li kwit 15 patat, bouyi 15 patat, epi gen dwa pa fout vle ba w, li gen dwa pa ba w anyen menm, li ka son fout nan 15 la li ka fout lonje ti 12 ba w wi. Ala kote gen koze papa. Pou yon moun mete 14 patat nan chodyè, pou li ba w 12 ladan li pase pou ou, anben fanm sa son objè. Anben fanm sa son wobo. Bon, mouche sa. Pa konprann, kòman wobo a? Li pa bezwen manje. Li pa bezwen manje, e pa fanm ou ye. Gason, se gason k ap travay. Voye kout ou nan raje. Mwen on fanm, ou mete 20 patat nan dife, konprann prepare. Si w pa ka degaje w pou fout mwen nenpòt 18 ladan, nenpòt 16. Ala kote gen koze papa. Da nou konbyen ki nan kay la? Nou pa anpil. Se ou menm avèk 2 timoun yo. Imajine ou mete yon 20 patat nan dife. Ban mwen konbyen l ap ye la? Wi, si w ban m 17, sa k ap soti ou pran yonn, ou ba lòt, ou ba chak timoun yo yonn. Ebyen sa sa fè? Lè konsa li bon pou ou. Sa sa fè? Bon, mouche sa. Nan je w ap gade m, kòman w fè gade m nan je a? Ou p ap manje tou? On grenn patat la? No, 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 no. Kisa w di on grenn patat la? Men, sa w pa renmen pou ou, fò w pa renmen pou yon lòt tou, non. Sa w pa renmen pou mwen. Kòmsi w ta pral dakò pou m te mete yon grenn patat nan bòlò w pou w te pran l? Bon tonnè kraze fanm sa m tap tou kite avèl. Mete yon grenn patat nan bòl mwen. Mete yon grenn patat nan bòl mwen. Ala frekant. Ala kote gen koze papa. Ou mèt tou fout jwenn ras ou. Epi mwen, m ka pran grenn nan. Ki grenn? Grenn patat la. Son grenn patat m te di m t ap ba w. Bon, mouche sa. Son grenn patat m te di m t ap ba w. Wi. M fè erè a monimantal. Gade w radòt mesye, li p ap fè sans vre. Paske lè w byen gade vre, gen fanm. Gen fanm ki fout sitèlman manje. Kòmsi, se yon rejim bannann pafwa ou ka fout mete nenpòt 3 lam bay manje. Ou pa twò manje anpil. Ou ka manje, Ou bannann nan twò gwo. Sa, fwa dènyè m kwè w te manje yon rijin fig. M manje sa m ka. Ala kote gen koze, papa. Konn sa, manje sa w ka. Kraze. Si w fèb li wè la, e pa pale mal non. Fanm sa nou wè la, mwen konn la, bon a vrè di, mwen ki fè m pa fout kite l, paske nan men m li vin gwo. Li pa t gwo konsa. E ki fè m avè l toujou, paske se nan men m li vin manje plis. Epi tout ap manje, tout l ap manje, l ap elaji. Bon, ou menm sa, èske di m, èske se nan ras ou pran manje anpil? Di m. Se sèlman nan ras an m, jan w wè m lan ki konsa. Ala kote gen koze, papa. E si tout ras ou konsa, p ap gen manje nan peyi a. Pa fout ranse ake m tande, Jesifwa. Poukisa? Non, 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 non. Ki fè m di sa paske m konnen ou pa jwe a bòl ou. Ou pa jwe a bòl ou. Ou pa jwe a bòl ou, ou pa jwe ak asyèt ou. Mwen tonnè kraze. E pou sa fwa ou konnen premye maryaj mwen an. Premye maryaj mwen lè m te marye a. Ou pa sonje nou te pete on goumen pou kisa? Se paske fi a vin pale a vin di misye depi maten li pa goute dlo sèl. E lè sa m pa t gen anyen. Epi se sa ki fè ou wè m te reponn li, m te di m fout regrèt m te marye. Paske angiy djòl ou, fò w jwenn djòl yon lòt fanm pou lokipasyon. Ala kote gen koze papa. Jesifwa. Kite m al chanje chòdyè a non. Oh, se pa manti vre. Nou fin pale yon bagay, nou fin pale yon bagay, epi, al chanje cheri. E lòt ti chòdyè a m pi chans avè l nan gonfle. Nan fè manje gonfle, ok baby. Bon. Kounye a la. Si manje m ap prepare la, se gen fanm ki si tèlman. Ebyen fò nou pa bliye tou, fò m pa bliye sa vre non, fò m fè Selimèn lave. Selimèn! Silvouplè, lave ti chemiz gran manch mwen an pou mwen, ansanm avèk ti pantalon woz la. Soulye woz la li, ou mèt chache yon twal mouye pase sou li. Tande, ou pa byen lave l. Pa mouye l non. M konn bout ou. E fò m al legliz, demen si Dye vle. Paske ak tan sa, si yon nonm pa kenbe chemen legliz, ou ka gen pwoblèm. Mwen pwoblèm m genyen tou. Gen de legliz, mwen m konn yon bann legliz m al ladan l. Men gen nan yo m pa prale ankò. Yon grangou konsa rete pou w al legliz. Pou w sot nan legliz, pou moun nan pa ofri w yon ti moso lasèn, li pa fout ba w. Gen legliz li pa ba w lasèn, gen legliz li pa fout ou losti. Sa m al chache nan yon legliz konsa? Sa m al chache? Mwen di m al nan legliz yon fwa, m pa jwenn losti oubyen m pa jwenn lasèn, ret ak legliz ou. Bon, mouche sa. Men m ap chache. Se pou sa m ra konpè a te fè yon gwo diskisyon. Se pou sa m te fè yon gwo diskisyon, e fè moun ap gen defwa y ap di, oh, Jezi vre goumen nan legliz. Ala kote gen koze, papa. Mwen lè m goumen nan legliz la, m gen rezon ki fè m te goumen. E pa ak pè a m te goumen. M te fout goumen avèk yon nèg. Poukisa? Se lè losti rive. Nan ran. Kounye a mwen sa m fè? Gen yon nèg k ap pale, m di non ban m devan monchè, m te la anvan w nan legliz la. M pouse mouche m pran devan. Epi nèg la di anben pa gen pwoblèm. Epi lè m devan, y ap prale, lè m rive kote pè a, pè a menm di m. Epi l ap pran l pou mwen, pou l ban mwen. M di monpè poko non, silvouplè, jan grangou a rèd ou pa ka fè m kado 26 losti, silvouplè. Epi pè a di, gade, Jesifra, se pa pou fè djòl ou ouvè l. Bon, mouche sa. Epi m santi m wont. Epi gen yon vakabon menm k ap ri, la li rale zèl chemiz mwen. M fout li yon sèl kout pwen. Ki! Mouche sa s on lijan boje. Se tonbe! Se bondi sou mwen! Prr! Tonnè kraze! Epi Desalin mwen moute m prr! Ala kote gen koze papa. Te gon tanbourinè ki t ap bat yon tanbou nan legliz la, m fout pouse tanbourinè a, m fout pran chèz li te chita sou li a, m kase pye chèz la, m fout misye menm fout 87 kout pye chèz. Mouche sa s on lijan boje. Epi se pè a ki kite losti a, ki di konsa, kite sa, non, pa fè sa. Jezi pa vle sa, bagay, epi m koute pè a, m di, non, monpè, se ou ki koz sa tou. Epi pè a di konsa, non, yo di w fè sa nan plizyè legliz. Se yon bagay pou w ap kontinye fè. Yo di w fout fè sa nan legliz katolik, ou fout fè sa nan legliz batis, ou fè sa nan legliz advantis. Ala kote gen koze, papa. Anben, poukisa w ap fout mache fè sa konsa ankò? M di, monpè, si grangou a di, yo ba moun yon ti moso lasenn, gen de fwa w soti kite lakay la san manje. M oblije. Li di, non, estrateji sa pa bon, chanje l. Ou gen dwa wè ou pa la, ou gen dwa wè ou mouri la, kibò w ale? Nan lanfè. Lè sa w pa pral nan syèl. M di, anben, si m pa pral nan syèl, m p ap fè sa ankò, monpè. Hey! Kite koze pran pawòl. Oh! Woy! Men mwen wi. Ah, mèsi Letènèl. Anvan w manje fò w priye. Bondye ki nan syèl la. Mèsi. M poko menm ba w manje a. Ah, se vre. Fè vit. Jezi de Nazarèt. Kounye a m konnen bout ou. Fò m plen bòl la. Ah, m di w plen l. Ou bezwen tou. Men plen l nèt. Jezi de Nazarèt, mwen ta renmen w parèt, parèt an Ayiti, vin wè ti jan n ap viv. Yo di n sanble esklav, nèg yo k ap viv nan paradi. Divizyon fè n sanble esklav, ki pa vle divòs ak mèt nou. Ou ka met on ti bagay ankò. Bon, mouche sa. Tade, tade, pede. Se defo ou p ap kite menm. Sa pa defo, sa pa rele defo. Tande, ya cho, konpè bòl, ya cho. Ya vin ak tan sa. Soufle wi, Jezi fwa. Wi. Tande. Nèg rale, yè ke. Lage atè non. Ala kote gen koze, papa. Oh. Oh, m ap lage atè. Lage atè, Jezi fwa. Li bon. Wi, m konnen sa. Se pa ti boule m fè la, non. Men sa ki nan bouch w la, nou pa t ap jete. Bon bagay ap boule w. M di w lage atè, w pa lage, Jezi fwa. M tann di konsa. Ale, sa depann de, menm lè bagay la ap boule w, se pou w pran kè, konn al jete manje a Bondye. Bon, mouche sa. Al jete manje Bondye. Bon Wouli kouman w ye la menm? Genlè nan tout gason sèl ou ki fout konsa. Pale fout sou mwen. Woy, an palan de sa vre, ou konnen m pral legliz demen si Dye vle? Wi. Al pran soulye a mwen lakay la pou m tou abiye. Kibò, kibò w te mete? Gade bon anba chèz. Anba chèz la, sa k sanble ak bifèt la. Bifèt la, kote m gen, kote m sere. Anben o. Ou fout konnen ben, sèlman veye w ak ti monnen m ap sanble a. Bon, mouche sa. M gen pou m tounen m pa trape. Ah, yo ban m manje, m ta pa nan chodye ankò. M ta pa nan chodye ankò, pran sa avè m atè a. Ou fout pran m pou yon vòlè. Se menm menm m ap deplase la, w a boule ankò. Non, m kòmanse ap vini, gade. Manje, pran bagay la pou mwen. E, tande? Sa ye. Soulye a. Pa pran lòt la, non, pran lòt la. Lòt woz, woz fonse a, pou pran. Tande? Anben, ok. Ah, bon, mezanmi, manje, lè nou fout renmen manje twòp. Ou fout kite manje a la. Lè w vini, w a gentan manje. Se pa madanm ou ye? Madanm ki bò? Si m te manje tankou m te rich, wi. Eh wi, yon moun pa ka, wè, li fout kite tout graten an. Li kite tout graten an pou li. Mwen, mwen gade, mwen fè m. Chalmas! Wi, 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 se jan gade tout graten gen. Alèz ou twò alèz, wi. Ou jwenn manje pou manje alè. Fout ou manje isit la. Se premye kote ou rive ou jwenn manje. Ou fout jwenn manje yon fwa pa jou. Ala kote gen koze, papa. Men, men. Men. Fè san nou pwòp. Nou pa bay lachans pou nou kenbe yon rat pou nou ate. M pa manje rat. M ap di li a. Se bon, avè m. Sa, gen sa k mande m achte. Se pa yon bagay ki fasil, non. Se yon bagay chè a tou, wi. Bon. Respè a! Oh, chita non, chita. Vin pran chèz, pran chèz. Men chèz la. Ah, wi, pa gen pwoblèm. Chita non. Youn pran gwo, youn pran piti. Wi. Ba sa gwo a gwo a, wi. An se gwo a ki pran gwo a. Wi. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, yo di w malad anpil konpè Fwa. Eben, gade. M te gon tèt fè mal. Bouch pa gou menm. No, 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 no. Sa se bagay. Wi, bouch pa gou menm. Anyen pa rete. Paske depi yo vini la, yo ale. De sonje nou sonje pou malad la, sa fè nou mal anpil, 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 wi, konpè Fwa. Wi, sa fè nou mal, wi. Bon, ou konn sa k dwòl la? Se premye fwa m wè. Kijan nou marye? Manje, manje sa, e pa bo m pa ta bo ladan non. Jan m wè n ap gade la. E sa manje a gen konpè Fwa? Bon, manje a men sa gen ladan. Manje sa, Mimi, ale non m ba w deja, m ba w deja. Lè w fout konn kenbe rat ou konn ba moun ladan l, men visye. Ala kote gen koze, papa. E vre wi, yon chat pa ka fout. Kisa madanm? M ap esplike w sa k pase. Di nou non. Bon, m ap di nou. E pa kèk, m te ka voye pran de asyèt la, m kòmanse distribye manje ban nou. Menm lè se sèl sa k rete, m pa gen ankò. Pi fè m pa ban nou ladan, doktè a di, chita madanm fò m pale. Si w vle m ap ba w. Men se lè m fin eksplike w sa, nou ka pa pran. Kòman? Tann! Se mwen k ap eksplike nou. Doktè a fè konnen m gen tèt fè mal. Se yon maladi atrapan li ye. Sa vle di depi w wè m ap pale konsa sou yon manje, oubyen m pran lajan deja, si m ba w li, nou toulède ap gen tèt fè mal. Woy! Jan m fè tèt fè mal? Ala kote gen koze, papa. Non. Ou konnen gen maladi nan mond la ki vini. Lè yo vini konsa, e zikzani yo mete. Ou pa tande gen youn ki te vini yo te rele kowona. Yo te jis di w, ou mèt marye ak madanm ou, epi n ap kouche pou tèt isit, tèt lòt bò. Yo te di menm bo n ap bo menm se 6 pye de distans. Mwen m pa konnen si maladi ap kenbe. Men si kenbe menm jan. Mond la pral gen anpil rayisman. Mezanmi, pran kiyè avè m non. Nou mèt manje konpè Fwa. Pa bezwen keto. Pa bezwen keto, manje. Mezanmi, pran non, pran bagay non. Manje konpè Fwa. Moun malad ou ye. M pa renmen manje san m pa ba moun. Epi nou konnen se yon maladi atrapan ye. Ou pa ka ba moun. Ou pa ka ba moun. Manje non konpè Fwa, manje. Manje. Epi konpè Fwa. M manke kriye wi, lè m tande w malad la wi. Poukisa? Tèlman sa fè m mal wi. Dlo gentan soti nan je m wi. Bay vag. Gras a Dye, nou la. Bondye pi fò pase tout sa k kwè yo fò. Amèn. Se sa. Gwo bann nan yo ki pa konnen nous sommes tous des frères. C'est la division et l'ignorance qui nous a séparés. M di sa kèlkanswa kote m konn di. M di sa plizyè, nan plizyè lapawoli. Sa di koze nou, lè ke yon doktè mete w nan yon sitiyasyon, di w tèt fè mal ou gen se yon tèt fè mal atrapan. Se sèl lè, bon, kounye a kounye doktè a tiye m nèt, li pa fin tiye m nèt. Li di si m ap manje lam veritab, vant mwen plen, fig mi w, zaboka. Depi vant mwen plen, menm si m ban nou, nou p ap atrape. Ala kote gen koze, papa. Ah, ok, ok. Koze pou. Se moun la ki vire tèt anba. Bon. Ebyen, n ale, wi, konpè Fwa. Non, men. Tounen vin wè w demen si Dye vle. Wi, wi, wi. An pa men bon, o se vre. N ale. N ale, konpè Fwa. Pa gen pwoblèm. N a pale. Ebyen, ok. Mezanmi, ban m bo nou non. Ban m bo nou. Non, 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 ou konnen tèt fè mal la atrapan. Ala kote gen koze, papa. Nou pa pran l. Mwen manje. Mwen franchman, mezanmi, ban m anbrase nou anvan n ale non, mezanmi. Ban m anbrase. Nou pa bezwen sa, nou pa bezwen sa, nou pa bezwen sa. Enben, ok, pa gen danje, n a salye. Ok, n a wè demen, n a vin wè demen. Demen, si Dye vle. N ap priye pou ou, n ap vin wè w. Lè nou wè m ap manje anpil lam, nou pa gen danje, n ap jwenn. Bon, mouche sa. Wè. N ap, ou mèt, n ap pran l. Wi, men ou konnen sa, maladi se yon maladi atrapman. Non, non, ou mèt degaje w ak sa. Ok. Ayisyen an twò dwòl. Si w pa chache yon estrateji pou goumen avè yo. Ou k ap viktim. Ala kote gen koze, papa. Vwazen, kòman w ye la, vwazen? Nou pa pli mal non, e nou menm. Mezanmi, kote w prale, ou pa wè? Vwazen Jesifra. E vre? Men yo di, m konnen l malad, li gon tèt fè mal. Doktè di se yon maladi atrapan l genyen. Se vre. E sèl konsèy m ta ba w. Antouka, m apre l, wi. Wi, vwazen, w ap wè, Jesifra gen yon maladi tèt fè mal, se yon maladi atrapan doktè di l ye wi. Si w rive bò l ou manje sa w pran se pou ou. Bon, m apre l, wi. Ebyen, ok, vwazen, bon, nou pa ka ba w manti. Bon, lè w rive, w a wè, w a wè, epi l ap wè. Ou mèt al wè l, pase, ou mèt al wè l, n ale. Kiyès? Se Blanco. Kiyès? Se Blanco, vwazen. Oh, entrez. Ok, vwazen. Pénétrez chez moi. Ok, vwazen. Bonswa, vwazen. Nou la. Kòman kò a ye? Mettez-toi. Oh, chita. Mezanmi, mezanmi. Vwazen, m apri ke kò a pa t bon, ou te malad. Non, men, ou konnen bagay yo. Monchè, mwen menm m kay fè yon ti spò. Ou konnen m renmen fè espò, paske espò bon pou lasante. Kounye a gon lapli ki mouye m. Tounen m tounen, prr, tèt fè mal. Tèt fè mal, tèt fè mal, tèt fè mal, tèt fè mal, tèt fè mal. Men vwazen, w ap manje yon bèl manje la. Oh, bon, te pipi, te pipi, e fini, mwen te fini. Bèl manje, bon manje. Sa gon vitamin ladan. Men vwazen, di m non. Non, non, yo fin pale avè w. Gon vitamin ladan. E pa pataje m pa ta pataje avè w non. E sa k pase, vwazen? Doktè a ki fè m konnen ke lè li mete sond sou mwen, ou konnen doktè toujou ap sonde w, li mete sondaj la sou mwen, li ap prrr. Bon, mouche sa. Pou li wè sa m gen, epi doktè a di m ke, monchè, tèt fè mal sa w gen an, depi w kòmanse manje w manje, depi w ba moun nan ladan l, moun nan ap gen tèt fè mal. Wi, lè doktè a fè w konnen ke, e pa bon m pa ta bon non. Doktè a konnen ke, depi m bon moun ladan, moun nan ap gen maladi atrape. Sove, mwen m pa gen pwoblèm avè w. Tèt fè mal, Wi, m santi m trè mal. Dayè, menm m pay pran la, m ta fè madanm lan pote règ mwen, tann mwen, kite m pale. Wi, la tèt fè mal, tèt fè mal, tèt fè mal. Doktè se li ki etidye teknoloji. Lè moun etidye teknoloji, i fè w tande yon bagay fò pwen. Tèt fè mal la m di m gen an, m ka bay bagay, se pou yonn nan rezon ki fè ke m pa ofri w. Ou kwè se pa yon estrateji doktè a ba w pou fè zanmi rayi w? A se tèt fè mal pa kon maladi atrapan. Monchè, moun nan, lè moun nan etidye teknoloji, yon bagay pou respekte. Mwen de tout fason. M pa kwè doktè a ka fè yon bagay kon sa. Depi m jwenn m ap pran. Depi m jwenn bon 2 kiyè m ap pran. Ah, kòm di, si pa egzanp, ou ta jwenn, w ap manje kanmenm? Wi, depi m jwenn m ap manje. Depi m jwenn yon 2 kiyè m ap pran. M pa kwè nan tèt fè mal sa. Tèt fè mal se yon tèt fè mal atrapan ye. Ala kote gen koze, papa. M mèt pran tèt fè mal la. M mèt pran tèt fè mal la, ban m 2 kiyè. Mwen m pa vle responsab moun. M pap ganyen vwazen. M pap ganyen. Moun ka ba w, bon manje a la, ou rive lakay ou, madanm ou gen dwa di, kote ou jwenn manje sa ki ba w tèt fè mal sa? Son maladi atrapan ye. Yon estrateji doktè a, estrateji doktè a avè w. Pou fè vwazen rayi w. M pa kwè yon vwazen te ka rayi w non. Oh, manje, manje pa fasil nan moman non. Ban m pale w sa doktè a di m ankò. Oh, epa w gentan fini. Ala kote gen koze papa. Lè w yon moun, w ap pale fò w manje vit. Ah, ok. M konprann. Bon, enben sa w ban m ma pran. Sa m ba w, m pa gen ankò non, pa vre? Fini wi. Enben ok. Yon lòt jou. Paske mwen menm ou wè yan. Ou p ap bwè yon ti dlo? Non, m p ap bwè dlo. Poukisa? Bon, bwè yon ti dlo avè m. Dlo a, li pa gen maladi atrapan tèt fè mal la ladan. Kisa? Dlo a, li pa gen maladi atrapan tèt fè mal la ladan li menm. Ala kote gen koze papa. Gen lè w nève. Se pa yon la keksyon de nève. On tan di konsa, w ap manje yon bòl manje, ou pran tout estrateji ke manje a gon maladi, tèt fè mal ladan, li atrapan. Tann mwen, tann mwen. Gen lè w pa fè tout doktè konfyans tou. Si te nan sans sa, non. No, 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 no. Kounye a, sa m ap fè? Ah, te gon bon grangou la, konpè fwa, m p ap kache w non. Podyab, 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 poukisa doktè a fè sa? Poukisa li fè sa? Anfen, Bondye mèsi Dye vle, ou ka jwenn yon ti bagay la. Ban m ba w lanmen, monchè. Men lanmen an pa atrapan. Ala kote gen koze, papa. Kòman? Lanmen an pa atrapan li menm. Anben oke, n a wè vwazen. Enben m ale vwazen. Vwazen, m sispèk sistèm nève w moute. Non m ale, m ale, m ale vwazen. Lanmen an li pa atrapan. Ou di m konsa, kisa w di m la menm m pa tande. Donk si doktè a pa di w mari w ap Nwèl ponkò rive pou w ap mete mari w ap de Nwèl sa pa kontamine tou. Hein. Gen, gade, gen lè w nève. M fout nève menm wi. Ala kote gen koze papa. Nan tan di sa w ap manje yon bòl manje men ou pa pou fini ladan. Ou fè estrateji ak doktè. Kòmsi, mwen, m al fout kay doktè, doktè di m fout gen maladi. Ou fout tèt fè mal atrapan li e pa ba moun nan manje m. Epi ou fout nève pou sa. Mwen menm, se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifwa, defòme l, lage sou chanèl yo. Sansa, n ap ripòte nou. Paske Jesifwa gen pwòp chanèl pa l ki se Jesifwa. Bann abolotcho, bann vòlò kremas. Mezanmi! Piti! Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.